Dènye moman tout ou fin mete sou tab la. Zanj ki gen lòt entansyon, se kounye ya pou n aji. M ap ofri w 60 000 kòb pou 5 pousan menm jan wou te mande l depi nan kòmansman. Mwen pa posede grad minis, men mwen gen koneksyon solid ak moun andeyo yo. Lè yo plante mwen bay laplis yo ban m sèvis, m ap pran 5 pousan w lan. Se yon paryaj, men mwen kwè nan wou. Se egzakteman sa wou te mande ya. Landeng, wou gen de bèl òf sou tab la. Mwen vete pa mwen yan. Alò, mwen pa ladan l. Pou mete tout bagay klè, biznis sa pa nan vibrasyon mwen. Se vre lide ya kodjòm, men mwen pa ladan l. Ti Landeng, li lè pou wou deside kisa wou vle fè. Mwen ba wou egzakteman sa wou te mande ya. Kisa wou di? Minis Azaka, mwen konnen se yon gwo demann, 60 000 kòb pou 6 pousan, sa mete valè konpayi yan sou 1 milyon, fè m gourdonè. Paske, nan 6 mwa sèlman, nou prèske rive la, nou nan tout magazen ki konte. Sa n ap fè ya pral mete dife sou mache ya. Tann, Landeng. Mwen pa byen ak moun ki inyore m nèt. Ou vin isit la, ou te di, kwè nan mwen, mwen se yon operatè. Mwen te kwè wou sou plas. Mwen te wè pasyon an. E nan finisman an, lè mwen ba wou egzakteman sa ou te mande ya, ou bay minis Azaka plis lanmou. Enben, mwen pa ladan l. Rezon prensipal la, se paske m jwenn 60 000 kòb pou. Pa gaspiye souf ou sou mwen. Ou pa panse estratejik ditou, zanmi mwen, ou twò sansib pou ti pousantaj ou pe pèdi, epi ou inyore yon òf ki pa koute wou anyen sou papye. Poukisa ou pa reponn mwen ak yon montan wayote ki pi modere? Mwen pa vle bay lajan nan moman kote mwen bezwen li plis pase tout lòt lè. Se pi move negosyasyon mwen wè. Mwen swete minis Azaka fè w sa m panse li pral fè w la. Mache sou wou, wi ou tande! Byenvini nan yon emisyon espesyal ki titre Zafè Zaka ap pwouve kote Papa Legba louvri baryè kosmik lan pou lese rantre senk pwisan lwa ki gen enfliyans sou komès, agrikilti, ak esans menm nan lavi. Yo di, pote lide n, n ap gide n, sa n konnen, n ap pwouve l. Se lafen, nou gen Ayizan, Manman Mache a ak premye manbo a. Youn venere Ayizan pou pwomouvwa pwosperite ekonomik li ak chache bon konprann nan zafè komès. Kwayans lan se ke li gen pouvwa pou pote estabilite, pwoteksyon sakre ak abondans bay moun ki onore ak sèvi li. Hey Fouta, men gen Awousa, li se yon espri k ap fè vakabon ak koutay, li ki anviye machandiz moun, souvan li itilize trikay ak riz pou jwenn sa li vle. Anpil moun ki pratike vodou oswa lòt tradisyon espirityèl ka envoke espri sa a pou anrichi toumalman. Men tou senpleman, li ka vire kont moun ki envoke li oubyen mache avè l. An nou vè ak Azaka Mede. Li se yon lwa ki respekte kòm lwa agrikilti, fètilite, ak anpil bon rekòt. Li souvan dekri kòm yon figi enb, men pwisan, ki dekore ak senbòl agre tankou yon chapo pay, zouti fè mi, ak yon pye mayi. Youn envoke li pou benediksyon, pwoteksyon, ak gidans nan zafè agrikilti. Kounye a ann vanse ak Minis Azaka. Li gen yon gwo rapò ak koulèvèt Elo, ki reprezante tè fètil ak richès rekòt la. Nan reyinyon vodou tankou zafè Zaka ap pwouve ya, Minis Azaka gen pou nonm ou se chache favè li. Si nou deve se fè demann a Minis Azaka nan rann li sèvis pou l soutni lavi ak founi nouriti sitou nan kominote a. Finalman, pou konkli, nou gen Azaka Tonè. Li ki gen enfliyans depase nan agrikilti, nan pwosperite e entèkoneksyon ant moun ak mond natirèl la. Li repite pou yon nati senp, ki ofri sajès pratik ak konsèy pou e nan lavi chak jou. Azaka Tonè enkane rezilyans ak vitalite tè a, ki reflete sa nou menm Ayisyen dwe enkane. Mèsi pou sa. Wi, ansanm ansanm, Ayizan ak eskòt Zaka yo fòme yon pwisan kowalisyon pwoteksyon, pwosperite, ak kwasans, pare pou bay moun k ap chèche favè yo lasajès ak fòs pou reyisi nan nenpòt antrepriz. Alo, sa va la wi! Ayibobo, ouy, tanbou n frape, fòs nou double. Kounye ya nan zafè Zaka ap pwouve, se Ti Landeng k ap antre ak yon lide sakre sou yon pwodwi tradisyonèl. Benediksyon lwa m yo, non mwen se Junior Jean, men rele m Ti Landeng. Konpayi mwen se Minik Rich Pòtatif. Mwen la jodi a pou mande 60 000 kòb, an echanj pou 5 pousan nan konpayi mwen yan, Menm jan ak anpil moun jodi a, mwen te konn sèvi ak boutèy plastik pou bwè dlo. Li pa koute chè, e li bon pou ou pa achte dlo chak jou, men li pa bon pou manmantay a epi li pa onore tradisyon nou yo. Men tout boutèy sa yo gen yon pwoblèm, ou pa ka netwaye fon yo. Chak 2 semèn, lè m gade anndan boutèy mwen, li sanble ak yon eksperyans laboratwa ki mal soti. Mwazi, move sant, dezagreman nèt. Se konsa mwen di tèt mwen, nou se pitit tè, se ak krich nou dwe sèvi. Epi lide a frape m, mwen envante mini krich pòtatif la. Se premye krich an tè kwit ki fèt pou moun pote l sou yo chak jou. Li ouvè anlè ak anba. Konsa ou ka byen lave l, kite l respire, epi evite tout salte. Li pa gen nwit, men li vini ak yon kouvèti bouchon ki sere ak fòs pou dlo pa koule, epi li kenbe frechè dlo a tankou nan tan lontan. Depi lè m fin kreye l la, mwen pase nan 25 festival antou, se toujou bon akèy, e sa gen sèlman 6 mwa. Sandy? Sa se pa ti maketing sa ye non. Mwen vle montre nou kouri kenbe a. Mwen konnen anpil moun konn kouri nan maraton, e jan nou tout konnen anpil moun kouri ak dlo sou yo. Se yon lide entelijan anpil, gason m. Mwen remèsye w anpil, wi, anpil, anpil. Ou fè kèk lavant deja? Mwen te lanse pwodwi a pou Vètyè nan mwa novanm, jis avan gwo festival rasin mwen yan. Depi lè sa, mwen vann anviwon 750 000 kòb konsa pou krich. Konbyen inite sa reprezante, Landeng? Anviwon 150 000 inite, nou prezan nan tout pi gwo boutik ki gen valè. Se konsa l senp, se youn nan lide ke lè ou wè li ou di, men wi, poukisa tout krich pa t kòmanse konsa? Ti Landeng, ban nou detay sou ekonomi an non. Ou vann pou 750 000 kòb, ki se 150 000 inite. Se 5 dola chak kote, pa vre? Wi, se sa menm. Èske ou fè pwofi sou 750 000 kòb la? Wi, pandan 12 dènye mwa yo, nou fè yon pwofi ki se 118 000 kòb. Kidonk, poukisa ou pa jis envesti lajan sa a? Konsa ou pa ta bezwen 60 000 kòb la, epi ou kenbe 5 pousan ou lan. Nou deja itilize anpil nan 118 000 kòb sa a. Nou bezwen achte zouti espesyal pou nouvo krich an achepir peyi isi a. Sa ap koute 68 000 kòb. Epi, mwen bezwen viv. Mwen gen yon fanmi, de pitit. Epi mwen ta renmen jwenn envestisè ki estratejik. Landeng, ou konprann poukisa mwen rete sou gad prezantasyon wou, se yon gwo bèl bagay. Mwen renmen koneksyon wou fè ak tè a. Men wou mande 60 000 kòb pou 5 pousan. Ou isit la pou fè youn nan nou travay pou ou, paske ou sèlman ofri 5 pousan. Ou konnen, mwen pa diferan de nou menm. Mwen grangou menm jan ak nou. Mwen pa vle koupe de ponyèt mwen, lè sèlman yon dwèt tou piti ka sifi. 60 000 kòb pou 5 pousan. Men, mwen ouvè pou negosyasyon. Si nou kwè nan pwodwi a, kwè nan vizyon an, n ap ka pale serye sou sa. Ti Landeng, men sa mwen panse de ou. Ou entelijan, ou file, ou genyen apeti e ou grangou. Sa konn fè m fache. Men pou di laverite, mwen pa ka tann pou mwen vin zanmi w, epi vin mèt tèt ou nan biznis la. Ok, mèsi anpil, gran lwa. Men fòk li vo lapenn pou mwen tou. Ou ofri 60 000 kòb pou 5 pousan, men mwen ta vle 25 pousan. Mwen te travay nan rasin rezèv pandan de lane, travay mwen, se te valorizasyon, sa ou mande a, li pa mache pou mwen, m ap gade valè konpayi an, epi 60 000 kòb pou 25 pousan, sa pa alèz. Ou konnen poukisa? Se konsa ou valorize konpayi an a 240 000 kòb? Non. Mwen pa valorize konpayi an sa. Men m ap valorize tan pa mwen. 5 pousan pa ase pou fè m fè aparisyon m. E konbyen li ta pran pou fè ou desann sou tè? Èske gen lòt òf? Mwen ofri ou 100 000 kòb pou 0 pousan pataj nan konpayi an. Men, chak krich ou vann, 50 santim vini lakay mwen, pandan tout tan w ap vann yo. Wi, pandan tout lavi biznis la. Mwen respekte òf ou a anpil, men mete sou sa ou mande a, lajan kach ap soti sou chak lavant, epi se kounye a nou ap grandi pi vit. Nan moman sa a, mwen panse menm ou menm pa t ap konseye yon lòt antreprenè aksepte yon kontra konsa. Sa ou bezwen se kapital pou achte stock. Mwen p ap ba w pawòl san efè. Anplis, m ap ba w likidite. Mwen pa la jis pou lajan. Se Bondye ak lwayote mwen, mwen la pou nou. Mwen bezwen konsèy nou, mwen bezwen nou wouke nan mwen, yon fwa pa mwa, di m vide yon ti kafe, ann pale langèy, ann grandi ansanm. Ou konnen sa ki rele esans mwen soti nan kontra sa. 5 pousan vla, li santi gri e li ofansif pou mwen. Ak tout respè, èske ou t ap pran 5 pousan si se te Barbancourt? Enben, pa mete vizyon sa nan ti bwat. Byen mete. Gade Ti Landeng. Mwen pa fache ak pousantaj wou mande ya paske wou pa mande anpil lajan. Mwen panse wou te frape fò lè wou te analize òf a wou sa. Li vle pran lajan kach sou chak lavant, sa se tankou souse san tout biznis la. Bon, lè mwen te kòmanse. Mwen konnen, se sa ou ta fè, pa vre? Ou konnen wou pa ka fè sa konsa. Se konpayi li ou vle vòlè? A Zaka, men demen m ap mete valè tout konpayi wou a a 240 000 kòb. Ou wè sa m ap di w la? Mwen mete valè sou tan mwen, men mwen ka chanje òf la si wou pa bezwen pale avè m ditou. Se jis yon envestisman, san kontak, san libasyon. Sa manke respè. Gason an se yon bon nèg, poukisa ou pa ede l si wou kapab? Sa pa gen anyen pou wè ak ede. Se espas tan ki konte. Bon, men sa m ofri. 60 000 kòb pou 10 pousan. Dakò. Mwen koumanse konprann nan kisa m pran la. Bon, minis a Zaka, sa ou di? M ap ofri w 60 000 kòb pou 8 pousan, paske mwen wè vizyon an, mwen wè w ap monte, e mwen kwè ou pral rive lwen. Konpayi sa ap gen anpil valè. Dènye moman, tout òf fin mete sou tab la. Zanj ki gen lòt entansyon, se kounye a pou n aji. M ap ofri w 60 000 kòb pou 5 pousan menm jan wou te mande l depi nan kòmansman. Mwen pa posede grad minis, men mwen gen koneksyon solid ak moun andeyò yo. Lè yo plante mwen bay lapli si yo ban m sèvis, m ap pran 5 pousan w lan, se yon paryaj, men mwen kwè nan wou. Se egzakteman sa wou te mande ya. Landeng, wou gen de bèl òf sou tab la. Mwen mete pa mwen yan. Alò, mwen pa ladan l. Pou mete tout bagay klè, biznis sa pa nan vibrasyon mwen. Se vre lide ya kodjòm, men mwen pa ladan l. Ti Landeng, li lè pou wou deside, kisa wou vle fè? Mwen ba wou egzakteman sa wou te mande ya. Kisa wou di? Minis a Zaka. Mwen konnen se yon gwo demann, 60 000 kòb pou 6 pousan, sa mete valè konpayi yan sou 1 milyon, fè m gourdonè. Paske, nan 6 mwa sèlman, nou prèske rive la, nou nan tout magazen ki konte. Sa n ap fè ya pral mete dife sou mache ya. Tann, Landeng. Mwen pa byen ak moun ki inyore m nèt. Ou vin isit la, ou te di, kwè nan mwen, mwen se yon operatè. Mwen te kwè wou sou plas. Mwen te wè pasyon an. E nan finisman an, lè mwen ba wou egzakteman sa ou te mande ya, ou bay minis a Zaka plis lanmou. Enben, mwen pa ladan l. Rezon prensipal la, se paske m jwenn 60 000 kòb pou. Pa gaspiye souf ou sou mwen. Ou pa panse estratejik ditou, zanmi mwen, ou twò sansib pou ti pousantaj ou pe pèdi, epi ou inyore yon òf ki pa koute wou anyen sou papye. Poukisa ou pa reponn mwen ak yon montan wayote ki pi modere? Mwen pa vle bay lajan nan moman kote mwen bezwen li plis pase tout lòt lè. Se pi move negosyasyon mwen wè. Mwen swete minis a Zaka fè w sa m panse li pral fè w la. Mache sou wou, wi ou tande! Minis a Zaka, si wou ka desann pou antre nan seri negosyasyon pa mwen yan, sa t ap bon. Men wi, se 2 pousan sèlman, pou wou, se tankou achte yon bonji melon. Pa nye objektif la kouzen, pou kèk ti pousantaj konsa ann fè sa. Pa kite ti pousantaj fè wou pèdi opòtinite ya. Ti Landeng, poukisa wou pa mete ajenou epi ou santi tè ya? Non, kòmanse sipliye. Mwen p ap sipliye. Sa mwen ap fè ya se mete tout kè mwen nan plede pou rèv mwen. Minis lan, souple ann fè sa. Mwen konprann, se sèlman 2 pousan epi wi, 60 000 kòb. Men, si nou fè travay nou byen, 2 pousan sa ka vin gen gwo valè, e se pou sa w ap batay la. Papa mwen, se li ki anbalaj tout kriti yo, youn pa youn. Mwen ta renmen rele l rapid, yon kòl telepati, pale avè l sou sa, si sa pa deranje nou. Fè teknoloji kreyòl wou mache non. A Zaka, mwen pa konprann poukisa li kole tèt li sou youn oswa 2 pousan an plis konsa. Paske li konnen ki valè sa ap genyen pita. Li grangou. Ou panse w ap rankontre li nan mitan, oswa ou pral kenbe pozisyon vou? Non, m ap kenbe pozisyon mwen. Ebyen, wou ta dwe remèsye nou tout, paske nou retire tèt nou sou wout sa. Wi, m ap remèsye nou. Ebyen, Ti Landeng, ou tele pa vole ak papa w? Wi, mwen rive jwenn li e menm pale avè l. Kisa ou pral fè? A Zaka, mwen reflechi anpil, long e fèm, e mwen vin wè ou se pi bon patnè pou wout sa. Mwen trè konsène sou sa ki rele pataj, e sa se nòmal, non? Sa a se pitit mwen, mwen renove l, soti nan tè a. Mwen konprann, mwen te pase nan menm chimen yan. Men sa m ta renmen fè, ede m yon ti kras. Èske nou ka rankontre nan mitan wout la? 7 pousan. Se yon bèl kontra. Kisa ki pa mache nan tèt ou? Minis, ann rankontre nan mitan wout la. Mwen se yon nèg ki rezonab, de kouvèti, yon sèl rèv, ann fè l. Alò sa w di, kouzen Zaka, vini non, vini non. Li pi grangou pase ou menm. Mwen poko janm wè tèl grangou konsa. Enkonpatib. Pou jan m viv, mwen pa janm wè anyen konsa. Minis, mwen konnen wou la, sa t ap fè kè m chofe nèt si wou di wi. Di wi non, di wi, lwa mwen. E kisa ou pral fè, minis a zaka? Mwen gade sa soti nan lòt bò a. Sa ou mande a mete valè konpayi an sou yon milyon e kèk. 2 pousan ladan l se 24 000 kòb. Ou pa mete ase valè sou sa mwen pote sou tab la. Mwen mennen ou nan nivo gran market. Epi mwen pa vize sèlman vann nan mache. Answit, sa m pral fè pou ou, ou p ap ka achte sa ak 24 000 kòb. Se pou sa m ap kenbe pozisyon mwen. Landeng, panse byen. Bon, oke, ann fè sa. Ann fè sa, pitit gason mwen. Ou, nou sakre pou lide w. Kontra 100, sa regle. Felisitasyon, Ti Landeng. Ou pral fè gwo bagay. Kounya, wou k ap gade. Pote lide w, n ap gide w. Byenveyaman.